Bonswa bèl timoun, kòman w ye? Bonswa, mwen anfòm gras Bondye, e ou menm? M anfòm, m anfòm, ok, ban m di w. Èske ou ka ba fanatik yo non w? Non pa m se Michel-Ange. Non pa w se Michel-Ange, non pa m se Jitnel. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Èske m ka poze w kèlke kesyon? Wi. Ok, ok. Si w gen yon nèg, li ba w lajan, li pa ba w lanmou, ki reyaksyon, kisa w ap fè ak nèg sa? Yo se si li pa konn fè lanmou, m ap montre l fè lanmou. W ap montre l fè lanmou? Wi. Ok, yon lòt kesyon ankò. Si w fèt Sendomeng, w ap viv ann Ayiti, ki nasyonalite w? M pa vin fè moun yo kouri la non. Jiske Sendomeng pou m di. Sendomeng w ap di. Letènèl pa manje byen. Ok, pa gen pwoblèm. Èske w konn tab? M pa twò fò. Kèt! 2 fra 2? 4. Lè w gen 2 wetire 2 ladan, konbyen k rete? 0. Kèt. Ok. Sa k vini aprè 9 la, ki chif li ye? 10. Sa k vini avan 10, ki chif li ye? 11. Letènèl pa manje byen. Aprè 9? 10. Aprè 8? 9. Ok, pa gen pwoblèm. Si tankou w pa t la, ou vin jwenn mari w ak yon lòt fanm sou kabann ou, ki reyaksyon, kisa w t ap fè? M pa t ap fè anyen piske se yon bagay li pa t jwenn nan mwen, li jwenn li nan lòt, li oblije pran l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si tankou ou jwenn yon nèg, li lage yon pitit nan kòsaj ou, li leve l kite w, kisa w t ap fè ak pitit sa k nan vant ou a? Mwen p ap dekouraje, m ap travay pou m ka okipe pitit mwen. Ou p ap dekouraje, w ap travay pou w ka okipe pitit ou. Ki konsèy w ap pote pou pèp la? Piske m ap di yo pran kouraj paske jan m wè peyi a ye la, peyi a p ap janm chanje jiske m ap di yo fò nou ta gon tèt ansanm pou peyi an nou an ka vin chanje pi pi bèl. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yo, si tankou w anvi viv alèz, men ou pa gen matirite pou viv alèz, e gen anpil fason pou kreye pou viv alèz, ki fason l t ap ye? Piske m pa vle ay tonbe nan sa k pa sa, m ay travay. W ay travay. Yo antouka Michel-Ange, s on felisitasyon pou nou te resevwa w nan show a. M di w mèsi cheri, dakò? Mèsi ou menm tou. Dakò, pa gen pwoblèm.